Wikenn nan rive, toujou ap chache, ap chache kote, ou konprann sa m di la, ap chache kote, e m konnen ou renmen sòti, men depi wikenn nan rive la, pitit gason m, se plezi l ye menm. Bon plezi, wi. Wè, ok. Ah. Wè, ou wè n ap pale a la? Oh! Dam nan anfòm wi menn. Sa, Ou gade yo twòp, frè. Ou gade yo twòp. Epi ou menm, sa ou fè ti frè? Yo! M resi dakò wi, men sa mwen abòde. Ou gen rezon nan sa, men. Medam yo anfòm lòt bò a wi, men m pa konn si w wè sa mwen a non. M pa ba w manti. Depi w wè de medam ap mache pi pre w vin anba, li pi fasil ou ka jwenn chans ou. Ou wè sa w pral pran? Non, m poko wè sa m pral pran. Epi l pral fè move lapli deyò an tou. Manti. Men wi. E meteo ye. Ey, ban m di nou. Sa k pase? M wè de mesye sa yo, depi tann dat y ap pede gade nou la. Ah, bagay la ka fè efò. Ou tou vire bagay la tou. Ou tankou moun k ap fè jouk. Oh! Men fò m gade yo. Non, pa fè anyen. Yo pa fè anyen. Sa w genyen yo enterese w menm? Non, m pa di sa, men ou pa ka di yo malere la. Bon, wi! Bon, non, ou serye? Bonswa medam. Bonswa. Kòman nou ye? M pa pi mal non, e ou menm? Ah, mwen trè byen gras a Dye. M dezole wi, lefèt ke w ap pale avèk zanmi w mwen vini pou m deranje w. Mwen chita la yon bon ti tan avèk zanmi m nan, nou santi nou raz, nou byen chita, nou wè de bote sa yo parèt la, li vrèman enpresyone nou. Premyèman, mwen jis vle felisite w pou bote a, ou vrèman bèl. Mèsi. Non, ok, y a felisite se sa. E non plis ou gen yon souri ki vrèman atiran. Vwala. Waw, mèsi. Ah, e vokal la tou, si m ta gen chans pou m ap tande vokal sa a, a plizyè repriz, m ba w garanti si m ta gen yon fyèv oubyen malad, li t ap devni konprime pou mwen. Ok. Mwen jis vle ofri tèt mwen yon òf, kòmsi envite w fè ti chita bò kote nou an, m panse l t ap ankò pi bon e pi mye pou mwen, e m t ap santi se. Ou gade m konsa, bèl timoun tankou w, monchè, m ta anvi akonpanye w, m pa konnen si sa ka deranje w. Kòman sa? Jis akonpanye. Nou pa fè 30 minit la, nou 30 minit lan, pa plis. Se manje m vin manje, m pa vin dèyè bwason. Ou serye? Ou pale dousman avè m. Bondye. Ou bezwen chanje? Sa w vle egzakteman? M anvi w akonpanye m. Li vle m akonpanye l. Se gason te vin ye a, yo fè jènjan, yo fè pou jènjan. Yo vin leve pou yo fè nou chita la. Men nou se jènjan. Mesye, se kanmenm, sa pou. Mesye, se pou yo nou pale. Ou vle al chita avè yo? Wi. Ok, se kòrèk. Ou ta manke non? yè swa ke w vini an? Non, m poko wè. M jis ap gade. Ok, sa fè plezi. Ah wi, m ap tann sista. Sista gade. M poko wè non. Ou poko wè sa fè la? M pa renmen kochon yo. Jis fè chwa a kanmenm paske. E ou sèvez la? Se pa ou jis ap gade. Sizi. Non, non, sa ye, non. Vous avez une question sur le menu? Wi. Un jus de citron frais. La limonade fils? Ouais. Ouais, parfait. Ça va être ça. Moi aussi. Vous aussi, parfait. Oui, merci. Ok. An nou pa pale, mesye, sa k pase? Bon, mwen menm, m still ap fè silans, m tande mo k ap pale. Paske sèlman vokal ou t ap sifi pou mwen pandan yon segonn. Fè sèlman nou pale wi. Ou pa gen obligasyon pou pale. Non, se m eksprime m. Eksprime w poukisa la? Fatige. Oh! Why? Sa pral di? M fatige. Ah, e pa nou te la. Ou pa mande m koze. Cindy pran m li mete m nan yon restoran. Wi. Sè m, lè nou rive nou jwenn 2 mesye ki t ap bwè sou yon tab. An m ranje kò m pran tèt zen an. E sa m konnen w renmen zen. Oh men ou k ap bay kòmè. Lè nou rive nan restoran epi nou wè nou chita bay, lè nou epi nou gen 2 mesye ki t ap bwè ki vin k ap gade nou. Y ap pran plezi? Y ap pran plezi. Youn al pale avè Cindy, youn al pale avè m. Si w wè sa k vin pale avè m nan. Li pa rive sou ou. M konnen w. Li pa rive sou ou. On mizerab, on malere gason. Oh oh. Tèt chaje. Yo pran nou pou n al chita sou menm tab avè nou. Si w wè nèg ki vin pale avè m nan pitit. Li pa lèd ti gason non. Men chak sa l di m, li nève m. Enben, misye mawozo depi w wè sa. Tèt chaje. Omwen, sa k te sa k t ap pale a Cindy a. Ahan, lòt la w renmen l. Pa renmen l non, men pa vrèman, men li plizoumwen. Ok. E te kwè Cindy te di l pa t ap janm damou ankò? Sa k pase l la menm? Li poko wè yon moun li gentan te gentan damou. Fanm Canada wi yo di w. Tèt chaje, ah ah. E kounya menm yo fè echanj de nimewo ou kwa? M pa vrèman gon echanj nimewo, sa pa. Ou pa fè l men demwazèl nimewo Cindy. M pa vrèman konn sa fè l non, paske ou konnen tou, menm lè l te ba l nimewo a la sou mwen, m pa t ap konnen. E magouy la. E sa nou t ap bwè yo menm, kiyès ki peye? Pa t pral peye yo. Ou serye? Kiyès ki peye? Mawozo ap peye l? Ou serye? Sa te pral peye yo? Eben, si l ap bay. Poukisa ou pa t enterese? Ay, sa pa enterese. Omwen, si se sa k te vin pale ak Cindy a ki vin pale avè m. Mwen te ka enterese, men mwen pa vrèman enterese pou li. Ou pa vrèman nan sans mwen. Kòm lòt la gentan resevwa lè a Sendy li t al pale, ou tou bay vag. An fèt, yon bèl okazyon wi piti. Oh, sa k te pase menm papa? Yè menn nou chita nou pa fè anyen epi te tcheke m. Te di m sa n ap fè, kòman sa ye menn. M di a monchè, ou konnen pa gen anyen k ap fèt. Misye di a, gon ba restoran menn sou Anjou a la bòdè fò n ale wi menn. M di a monchè, m pa gen fanm ou bezwen lan ba. Te di a non non monchè, toujou gen bèl fanm la. Pandan n chita menn, n ap rilaks nou konsa, n ap byen pase bòdè. Tab nou bèl. Gen de fanm ki vin parèt bòdè. De, lè m di w de fanm nan, e pa de fanm non menn. De bèl fanm, medam yo anfòm, medam yo klere menn. Imajine w sa k pase Jè. Esplike mwen Jè, bat la. Medam yo gen plis ke 15 minit chita sou yon tab, yo pa janm pran menm yon bidon dlo bòdè. De foulay. Sa vle di, nou menm nou antre anndan an. N al tcheke fanm, men menm medam yo tou yo genlè vin tcheke gason anndan an tou. Ah, apa fi a abiye, se kwè yo fatige. Ou gentan pral sòti ankò? Ou pa konn jodi a ki jou li ye? Way, ou oblije sòti ankò? Gade li fre, ou bèl wi. Hey! Ah. Mèsi! Ou joli. Mèsi. Gade, m pral sòti tou. Ou bèl tou. Mèsi, m pral sòti tou manman. E kote w ap bay la? Jodi dimanch, m ap sòti. E ou ka fè l manman. What? Ou di bèl wi sista. Ou joli, ou joli. Oh, mèsi. Pa di men ti gason yè w pral wè la non. Kote m pral avè mawozo sa? Kote m pral avè l? Ok. Yo di sa! M pa enterese. Sa m pa enterese. M pa enterese. Ou pa t ba l bò vre. Sa pa enterese m. Mwen te di w sa. Omwen sa k t avè Cindy an. Yes. Chèche yon lòt manman. Zanmi w lan gentan pran l. Oh, lè a gentan rive wi. A ki lè w t ap sòti an? Oh, li gentan 5 è. Lè a rive sou mwen. Ok. Enben, m ap tou sòti paske m pral sòti tou limena. Bò a bòdè. Sa k pase menm? Bòdè, Peter pa ka konvenk fanm lan, non sèlman, ni de Peter bòdè. E ou menm, kòman w soti avè w la menm? Monchè, fanm lan li pale avè m trè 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 byen menn, manzè vrèman saj. Okontrè, lè demwazèl la ap bouskile Peter, chak fwa Peter ouvri bouch li pou l pale menn, fò ta di yon souflèt te pou demwazèl la wi menn. Lè m ap pale avèk demwazèl pa m nan, l ap di, men, ou pa oblije pale konsa avèk mesye a, mesye a pale avè w, sou menm tab avè l, pale avèk mesye a byen menn. Ah ah. Demwazèl la pa yon beni menn, li pa yon beni pou l ka fè kòman sa l vle a. Peter ouvri bouch li, li di, cheri ou poko wè sa w vle a? Li di, oh, e ou k sèvez la? Ah, ou gen larichès menn. Sa gen la mesye? Oh, oh. Byen menm. Ala nèg renmen nonm. Ah, mwen fè w kontan, papa. Ah, e nan nonm nou te ye la, mesye? Ah. Yè menm. Bèl story menm, sa te kite jwe a kòman sa te ye, brother? Sa pase. Tonbe non bon frè, bon m tonbe a. E devèn pou mwen frè. Tout sa m fè pa bon pou mwen, genlè fanm lan pa renmen. Ah, ou genlè pa gen chans non menm. Fanm sa gon jan l gade m. Chaje. M pa anvi pale vre. Sa vle di la la ou se di zewo. Pa gen bon jènjan menm. Pa gen bon jènjan. Yo, brother. Tout sa m fè pa bon pou manzè. Brother, fi a rive anlè menn. Li tèlman entimide Peter. Peter, menm nimewo telefòn Peter pa ka pran. Peter. Ah. Mwen fè sou malere tou, frè m. Ou gen pou wè frè m, pa gen moun ki pi pase m non. Non. Lè mwen rive sou tab la, m al fon, m al chwazi, m al dè chwazi yon bagay pou li. Meni an te nan men l. Eh! Frè, bon, se yon kalòt manzè ban m. Men nan ka sa, sa w fè menm aprè? Non, m oblije obeyi. Konprann? M lese sa mache jan l ye a. Bondye fè nou jwenn chans. Yo leve vin jwenn nou. Yo chita avè nou. Men aprè sa, Frè a k ap byen pase, e li pou ki di bèl istwa. Chak fwa ke m tande Peter, bon m di w fanm lan pa menm anvi tande Peter, chak Peter ouvri bouch li pou l pale men se yon bagay ki vrèman vrèman grav men w ap jwenn, w ap tande bon rezilta w tande. Mwen mèt te ret bèbè, m anvi wè l yon dezyèm fwa ankò. Ret bèbè menm jan w te ye a? Non mèt bèbè la. Sa anraje mesye. Se pa tou ou byen ale nan restoran pou l achte tout sa k gen la. Yo, ann ale finalman. Chalè a bon. Waw Peter, gade de medam lòt bò a Peter. Gèt, mesye sa yo move vre men. Gèt, banm swiv yon bagay pou mwen. Ye frè, wè sa ki avèk rad nwa a? Manzè m rekonèt manzè. Gon lè m fè rankont a manzè avèk yon patnè m ki rele Aldo. M pa rayi rad nwa a menm non. De bèl medam wi. Ah, sa k rad nwa a m pral rive sou li. Nan, kot kijan w ap parèt wi paske manzè move. Bonswa bèl ti demwazèl. Sa va? Sa va. M byen kontan wè w wi, ou vrèman bèl. Bèl, mèsi. M vle akonpanye w wi, m pa konn si sa ap deranje w. An, m panse yon lòt fwa men m on ti jan prese. Bon, m pa konn nan ase de tan ke w gen, m pa konn si m ap jwenn yon chans konsa ankò. Paske chans sa m jwenn jodi a la, bon, m pa konn si m ap jwenn yon lòt chans ankò. Non, m pap di w non non, men kounye a m prese. Eseye jis ban m yon minit, w wè k ap difisil. Yon minit. Ou mèt ban m 5 minit. Si sa, m panse sa kapab deranje w. Ok, se kòrèk. Mesye, gade manzè fè tout tan sa pa la mesye. Nan manzè difisil menn. Bon, fò m akonble misye, m pa vle pou misye gen panik a lòt ti dam lan, fò m rive sou lòt ti dam lan m wè sa m ka fè. Frè, sa k genyen menn? Bonswa. Bonsoir. Ça va? Oui, ça va, toi?